agrese granmoun sa ki gen 71 lane, ki ansent yon fiyèt ki gen sèlman 12 lane. E granmoun sa se mari matant tifi sa ki pou kounya genyen 4 mwa depi li ansent. Yo te arete misye e li libere. Donk, sou ensistans anpil moun ki se pwòch ti pitit lan, e paske se yon timoun li ye. Se yon kay pa dwe gen twòp moun. Wi, wi. M toujou ap ba w konsèy sa. Ou konprann? Mwen menm, m pa ka fini, m pa ka pran fado la repiblik met sou do m. Kouzen, kouzen madanm, kouzen, ti kouzen jèmen, tout pote boure. Oh! Wi. Ah non, mwen pa nan jan de deblozay sa yo. Paske yo di la fami se manman, papa, timoun yo. Manman, papa, pitit. Pa vre, Fat? Wi. Ki bagay kay kouzen jèmen, sou kouzen, kouzen annapre, ou pa nan kay la, ou pa ka respire. Sa vle di ke twòp deblozay. Kounye a fòk nou kòmanse fè yon jan pou n fè fanmi yo yon lòt jan. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ou pa ka gen ti pitit fi w k ap pouse tete, epi menm vakabon, pye mayas, ap fimen bòz, kouche nan salon an, pye atè sou kapèt, sou ti pitit fi w. Pa gen, je ne sais pas comment ça fonctionne chez vous. Mais chez moi, nous sommes intègres. Wi, donk lakay ou se lakay ou. Kounye a chak moun gen sikonstans, gen fason y ap viv nan. Mande Bondye padon non mèt. Wi. Mande Bondye padon. Ok. Sa m t ap di se ke sou ensistans anpil moun ki pwòch li, e li menm tou, li te di ke l vle pale. Se pou sa maten an. Se ti bebe a k avè nou la? Wi. Nou te mande li vini. Nou te mande l vini. 12 an? 12 an. Donk pou ke. E vant lan k fè l grandi? Vant lan k grandi l la? Bon, pwobableman, fon ti avanse sou mikwo a. Ale. Sa n ap fè, n ap pwoteje vizaj li? Wi, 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 m pale de sa avèk, wi. Donk n ap di se. Mete, bare vizaj la, bay vant lan. Mizè l bare vizaj li epi lage vant lan. Dakò. Ok. Pale avè l. Kòman w ye? Mwen byen. Ok. Men jan w ye, w pa byen. W pa byen, w ap fè efò. Wi. Ou konprann? Bon, kòm mwen byen an se yon slogan. Ok, eksplike nou non. Si mari matant ou sapatò w nan eta sa, ou pa ka byen pitit, ti pitit 12 an ou genyen, met dèyè l. Eksplike nou non, sa ki pase, sa w genyen egzakteman. Mwen te rete Matisan, e nèg Matisan yo t ap bay pwoblèm, grann mwen te vin Leyogàn avè m kay yon sè l. Leyogàn? Wi. Ki kote nan Leyogàn nan? E Leyogàn Dabòn. Dabòn? Wi. Kounya, li vin avè m lòt bò a, chak lè grann mwen pati, yon premye fwa, matant mwen t al Dabòn, grann mwen pa t la, li te sòti, kounya li rele m m al jwenn li, lè m al jwenn li, nou al. W ap pale de kiyès? Wi. Kounya, li di m konsa vini m pale w. Mwen di, mwen wi, kounya la li di konsa, antre m pale w. Kounya la m di konsa, sa pou w fè m? Kounya li di sa w bezwen konnen. Kounya la li voye m sou kabann nan, m tounen di l sa pou l fè m ankò. M wè l ap etire li. M di sa w ap fè la tonton? Li di sa m bezwen konnen. Apre sa, m wè l ap vin retire sou mwen. M di, poukisa w ap fè m sa? Li di sa m bezwen konnen ankò. Lè l fin retire sou mwen, l voye m sou kabann nan, li moute sou mwen, li fè m sa. Apre sa, li di m konsa, al lave rad yo. Depi m pa lave rad yo, li p ap bon pou mwen. Pa kite grann mwen. Rad yo te gen san? Rad yo te gen san? Wi. Ou bay anpil san? Ou pa t malad apre? M te santi m te mal alèz. Ou pa t vin gen fyèv pa lasuit? M pa t gen fyèv. Ok. Premyè fwa li fin fè w sa a, ou di matant ou sa? M pa t di matant mwen sa. Li te di konsa si m di sa, l ap fè m pa ka aprann lekòl, l ap manje m. Manman l te di w l ap manje w? Wi. L ap fè w pa ka aprann lekòl, wi, ou vin pè? Wi. E dezyèm fwa a? E chak lè grann mwen pati a matant mwen, li fè m sa. On sèl bagay l ap di m, l ap plede di m on alfa, on alfa. Li fè m sa twa fwa. Dènye fwa l fè m sa, nan fen desanm, on jou samdi. E ou pa gen zanmi, ou pa gen yon moun menm pou w ta pale sa avè l, e pè ou pè, ou pè di matant ou sa? Wi. Ou pa rakonte pèsonn moun sa? Non. Ok. E kòman sa fè sòti deyò kounye a? Kòman sa fè vin pale kounye a? Ou pa gen foto granmoun nan, sitwayen, sou telefòn ou? Foto kat elektoral li, wi. Padon? Foto kat elektoral li. Ban nou kat elektoral la, ban nou kat elektoral. Wi, ou mèt pale, wi. Fè l bay mizyèl kat elektoral la dèyè. Wi. Donk, kounye a, di nou non, ti pitit, kilè w vin konnen w ansent? Pandan mwen di grann mwen kon, grann mwen di m konsa, apa l pa janm wè règ mwen. Mwen di m pa konnen, kounye a la manman m te voye yon ti kòb pou l ta al lopital avè m, pou l ta al fè yon tès. Grann ou nan kay lan tou? Wi, pou l ta al fè tès avè m. Lè m rive, doktè a di konsa m ansent. Kote manman w ye? Manman m, manman m pa isi, manman m, papa m mouri kite m gen katran, manman m al prete kòb eskòt li pati. Ah, manman w pati, men w toujou gen kontak ak manman w? Wi. Pati ki kote? Sendomeng? Chili la. Chili. Manmi w Chili? Wi. Manmi voye yon ti kòb pou yo ka al wè sa w gen? Wi. Men ou te gentan konn sa w gen? M pa t konnen non. Ou pa konnen? M pa t konnen non. Ou pa t santi ankenn ti malèz, anvi vomi, krache detanzantan? Non. Ou, sa vle di ke se lè tati ou pa la? Wi, avè lè grann mwen sòti. Malfini an plonje sou ou? L ap pede di m on alfa, on alfa. Lè grann mwen sot lopital la avè m, grann mwen di l sa, li di grann mwen konsa pou l monte Dabòn, pou l al achte yon grenn sikotès a yon byè pou l ban m bwè. Li t ap touye w. Erezman w pa t gentan bwè l. Non, grann mwen pa t al achte l. Kijan nouvèl la pral fè pran lari? Se pandan w vin ansent lan? Wi. Moun ap vin konnen. Se apre lè yo sot lopital lan avè w la? Lè yo sot lopital la avè m, grann mwen di madanm ni sa, li di l sa, kounya la madanm ni mache fè moun pou mwen. Ah, e pou ou l fè moun, e pa pou mari l, se pou ou l fè moun. Non. Matant ou an? Wi. W ap fè l pèdi nèg lan? Kote granmoun nan? Mesye a? M pa konn kote l ye non. Li nan mawon? Wi. Yo te arete l, pa vre? Yo te arete l, li la, yo lage l. Wi, yo te arete l. Konbyen jou, ou pa konn konbyen tan l te fè nan prizon? 5 jou, se sa? Yo pran l nan lendi, li lage nan samdi. Nan samdi li lage? Wi. Leyogàn yo te arete l? Wi. Matant ou toujou nan menm zòn nan? Wi. E ou menm? Sou kont kiyès ou ye? Kiyès ki fè priz an chaj ou? Ou pa tounen kay matant lan ankò? Non, depi lè grann mwen aprann sa, tout moun nan zòn nan konn sa, grann mwen tou soti nan zòn nan ansanm avè m, al ret yon lòt kote avè m. Oh, e se avèk grann ou ye? Wi. Manman w menm, menm Chili, toujou voye ti kichòy? Wi, m pa viv ak grann mwen non. Mwen ka yon matant mwen ki rete nan Vyekou. Vyekou? Wi. Grann ou tou kite kay lòt pitit li a tou? Li pa ka. Matant ou an? Wi. Apre sa k fin rive an? Wi. Ki laj granmoun nan ki fè w sa? 71, 71 an. 71 an. Non men. Ayayay. Kounye a, ki pi gwo pwoblèm ou genyen kounye a? Sa w bezwen, sa w ta renmen yo fè pou ou? Mwen bezwen jistis, reparasyon, de pa pou misye pa pati. Ah, pou l pa pati. Ok. Paske ou aprann li gen pou l pati. Ou pa konnen. Men afòs li fè w sa souvan, li vin yon abitid. Wi. Sa vle di depi tati w pa la, Wi. li kouche w. L ap ban m presyon pou m pa di sa. Ou menm se pè w pè fò w pa di sa, ou pa vle ke pou l fè w mal. M pa vle pou l fè m mal. Donk se Leyogàn ou sòti pou vin la maten an? Wi. Ou pase pa Sen Jid? Ou poko janm ka wè doktè? Ou poko wè doktè depi lè w ansent lan? Non. Se sèl lè yo t al fè tès la avè m nan. Sèl lè tès lan te pwouve ke w ansent lan, ou wè doktè? Wi. Li gen dokiman nan men l. Ok. Bon. Wi. Terib sa. Ok. Yo di gon vye granmoun ki mouri nan peyi w. E pou yon timoun la fè nwit avè l, fè cho, poko menm gen 18 an. Sa menm kase kòd. Non, nou pa konn ki jij ki te sou dosye a. Ann fon ti rete sou sa non. Ou pa konnen ki jij ki te sou dosye a. Ok. Bon, sa se petèt BPM, Brigad Pwoteksyon Minè nan DCPJ. Sitwayen, se ou k akonpaye l? Se ou k ansanm avè l? Ebyen, vin di. Non, non, misye, non, non, li pa vle, li pa vle pale. Li pa vle, ok. Non, moun nan pale, fòk mwen pa kriye. Wi, bon, misye pè, misye pa twò, wi. Alo? Ebyen, Sonaïla? Men wi, 71 an wi. Ok, 71. Misye rele Akin, Akin Joseph? Akine? Joseph Akim Délice. Joseph Akim Délice? Wi. Akin, m pa wè Délice non. E Joseph Akin yo mete sou kat la. E Akim li rele. Ah, wi, wi. Joseph Akim. Moun nan zòn nan konnen l sou non Pè Delis? Wi. Delis sa e pwobableman jwèt non li. Ayayay, sitiyasyon vrèman konplike. Men, u pa t janm gen chans ale nan tribinal, rele w pou fè fas a. Depi lè yo arete l lan. Yo te rele m nan tribinal, mwen te ale, lè l rive, avoka l la pa t vini, li te di konsa, li p ap pale san avoka l. Ah, li te di l p ap pale san avoka li? O wi. Nan vandredi, nan samdi, li lage. Ah, se yon sèl jou l fè? Ou di m nan vandredi, epi. E lendi la yo arete l. Ah, ok. Sitwayen, vizaj ou p ap parèt, non? Non, n ap pwoteje vizaj ou. Vini non, gen kèk ti bagay, paske demwazèl la ap kriye, donk, sitiyasyon konplike. Ki klas ou t ap fè menm? Mwen t ap fè katriyèm ane. M t al konpoze pou premye kontwòl la. Yo te ban m kanè, yo te mande m kanè a nan lekòl la ankò, m te pote l ale. Ou pa janm di sa avèk elèv, ti zanmi fi nan klas la, ou pa janm di sa k ap pase w? Non. Ou kenbe pou kont ou? Gon ti feedback, nan ki nivo l ye la a? Gade si se pa, èske son an sòti twò lwen? Ok, fon ti avanse tou prè mikwo a zanmi. Non, devan mikwo sa. Wi. Ann ale non, kisa ou panse, kisa, apa tout sa k di la a, ke w ka ajoute pou nou? Pale pli fò, pale pli fò. Mwen salye Bob, mwen salye Guerrier. Ah, sanble nan mikwo sa pwoblèm nan ye, ann eseye rezoud li fat. Ann eseye se fat li. Pran lòt, ou al pran mikwo sa, sitwayen. Zanmi oditè, nou genyen, nou pwoteje non li, 12 an, yon gwosès 5 mwa. Yon pèsonaj 71 an, Akim Joseph. Moun nan zòn nan konnen l sou non Pè Delis. Donk se imaj sa a n ap gade la. Li pa rete. Li te, yo te arete li yon premye fwa, te fè envitasyon. Ti pitit la t ale, misye pa vini, avoka l pa vini, bon. Epi l kase kòd. Misye pa la non. Ban nou kèk ti detay non, frè a. Bon, mwen salye Bob, mwen salye Guerrier, mwen salye m entènòt lan. Anfèt ke m pral arive konn enfòmasyon sa ki se dimanch 20 mas 2022 a. Lè mwen resevwa nouvèl sa, m te santi mwen ti jan malalèz paske se yon bagay ke mwen pa t vle kwè. Yo, sa rive, si yo vin konnen sa, bagay la vin fè bri le 20 mas. E answit, lon lendi, yo arete misye. Yo bay plizyè randevou nan tribinal Leyogàn. Chak lè la, chak lè pou li al pale, li di konsa ke li p ap pale san avoka l. Kiyès ki avoka misye? Donk nou pa, m pa konn. E nou menm, nou te gen avoka? Wi, nou gen avoka sou dosye. Kiyès ki avoka nou? Wi, Petit Homme. Mèt Petit Homme? Wi. Petit Homme Gressier? Wi. Alò se li ki avoka nou? Ya. Nan menm sikonstans sa, mwen fè omwen 3 vwayaj nan Tigwav, nan pakè Tigwav. Jedi dènye, mwen te ale Tigwav ansanm avèk avoka a. Donk, lè mwen rive, mwen te eseye pale avèk komisè lan oparavan. Mwen te di l konsa. Ki komisè? Komisè ki nan pakè Tigwav la, men m pa konnen non l. Kounye a la, se misye ke komisè, dosye a nan kabinè denstriksyon, se komisè lan ki sezi dosye a. Kounye a la, sa ki vin, sa ki yon ti jan dwòl nan bagay lan, se pa lefèt ke chak lè yo bay misye randevou pou misye pale, li pa vle pale, li di li p ap pale san avoka l. E answit ke nou pral aprann ke yo pral libere misye. E se liberasyon an ki yon ti jan choke nou. Si toutfwa ke ou fè yon bagay, tande pou fòk yo tande w dabò, apre sa, si w koupab, w ap di w koupab, ou konprann sa m di w la? Donk ou pa ka lage, apre sa pou yo bay kòb, anpi tou apre sa pou gen menas k ap fèt ankò. Ou di bay kòb? Wi, yo di bay. Se konfime? Gen kòb ki bay? Yo bay kòb, men m pa konn montan, m pa konnen. Ay, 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 ok. Ok, donk kounye a la, wi. Donk kounye a, nou pa konnen ki jij donk te sou, pa gen jij ki tande misye? Yo tande l? Non, men kòman l fè libere? Konnen, pa gen moun ki tande l, e pa gen moun ki tande l, yo lage l. Kòm ki, nan ki komisarya l te ye? Dorval, e sibtiti Dorval ki te sou dosye a nan Tigwav? M pa konn anyen nan Tigwav ditou, paske mwen menm just ale m t ale, m pa konn. Ou t ale Leyogàn, nan komisarya Leyogàn nan? Nan Leyogàn. Se la l te ye? Se la l te ye. E koute, e ou menm ki te akonpaye demwazèl la al nan radyo Ibo a? Wi, e mwen menm ki t ale nan radyo. Lè sa mèt Petit Homme te rele? Wi, mèt Petit Homme te rele. Enben se mèt Dorval ki te jwe wòl sibtiti komisè gouvèneman nan kesyon sa a. Ayayay. Non, men sou ki baz yo libere l? E kisa avoka nou di nou, nou menm? Avoka di li menm l ap travay. Avanse plis non. Avoka di li menm l ap travay sou dosye a paske li menm tou, li gen 2 pitit fi tou, li p ap dakò pou yon bagay konsa rive. Donk, li di nou konsa ke un peu de patience epi tou pou kapab dosye, pou kapab lage yon manda dèyè misye pou yo arete l ankò. Ki aksyon l mennen pou pwouve nou ke l ap travay vrèman? Li fè anpil demach, anplis ke lè l ap sot, lè l ap soti, li toujou akonpanye nou pou l montre ke nou, l ap travay. Ok. Ok, donk, granmoun nan se sa li pou ou? Mari matant ou. Ok. Ok. Donk se paske Matisan pa t bon ki fè ke lè w te Matisan ou t ap viv a kiyès? A grann ou. Donk grann nan, akòz sitiyasyon Matisan an, li grann nan, li al jwenn matant lan. Li al jwenn matant lan. Donk matant lan se pitit grann ou, se sa? Sè grann mwen. Sè grann ou. Ok. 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 Sè grann ou. Ok. Bouch kouzu. Wi, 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 wi. Bon, antouka, fon ti tann non, m panse ke BPM ta dwe, èske yo sezi de dosye sa a, kòm dcpj se. Yon asistans patikilyè. Wi, non, ou konn gen de detay nou pa oblije mande. Non, m di, non. Kòman l ap viv, wi. Ok. Ou fè priz an chaj lan, se lakay ou l ye, se sou kont ou l ye, men poukisa nou pa fè l wè doktè? Donk, yo te mande nou pou nou fè. Avanse, avanse plis. Yo te mande nou pou nou fè l wè yon doktè, paske pou nou kapab gade eta, kòman eta moral li ye. Donk, pou le moman, y ap eseye gade wè kisa yo ka fè pou kapab mennen l. Bon, e pa kesyon moral nan faz sa a. Eta moral la ap vin aprè, se konnen kouman timoun nan ye anndan vant li Guerrier, èske tout bagay kòrèk, fò gen de verifikasyon pou fèt sou kesyon sa a. Ah wi. Ok. E kiyès mèt Dorval, kiyès mèt Dorval ou te pale a, kiyès li ye? Li se, mwen konnen se sibtiti nan pakè. Tigwav? Ah ok, bon, bon, li di m, wi, gen yon nimewo ki rele m la, ki di m se Mèt Dorval, se sa? Ok, bonjou. Rele Mèt Dorval. Siman l ap rele m, pwobableman m chanje Wi, alo? bwat, m pa wè se li. Wi, bonjou. Wi, wi, Mèt Dorval, bonjou. Wi, wi, bonjou. Je ne sais pas si c'est la radio Caraïbes, s'il vous plaît. Wi, se sa, Wi, wi, se, ou sou boulva, Mèt Dorval. D'accord, merci beaucoup. Donc, je salue Bob, Guerrier Dieuseul et également Pierre Robert, menm si l pa la. Donk, malerezman, m tande non mwen site nan kad yon dosye, byen antandi. M panse ke se avèk lekspètiz de mesye Robert Céliné ki fè ke yo arive site non m nan, paske li genlè te gentan konnen ke dosye sa a te o nivo de la radio Ibo. Wi, wi, m t ap swiv, Mèt Dorval, Mèt Dorval. Tou senpleman. Mèt Dorval. Wi, wi. M t ap swiv dosye a trè byen e kontni w yo, ou te byen agimante, te soutni agiman w yo kòrèkteman. Men kòm dosye a vin jwenn mwen, m wè l gen yon resanblans avèk sa m t ap tande sou Ibo a. Mwen tou mande w èske se dosye sa ki te nan radyo Ibo a? E sa k fè m fè rapèl sa? Se pou sèt rezon ke m di ke se avèk lekspètiz de mesye Robert Céliné. Wi, wi. Paske dosye sa a se yon dosye ki ke m pa t bezwen pale ladan l ankò. Ok. Men etan done ke ou konnen ke chak fwa ke ou pran radyo, y ap tande non w ap site, donk si dan limedya ou pa jwenn chans pou pòte yon limyè, donk moun k ap tande l jodi a la, demen si Dye ve lè w pral pòte limyè la, li gen dwa pa li gen dwa pa tande sa w ap di an, donk l ap rete grave nan lespri moun nan sa k ap di an se yon verite. Toutafè, toutafè. Men mwen menm, mwen remèsye nou paske nou te ban m pèmisyon pou m te kapab pote touch pa m. E se si m wè ke jodi an la, mesye a li te trè pridan pa rapò avèk lè l te ale premye fwa nan radyo Karayib, e radyo Ibo a. M wè l trè pridan. Men si nou pèmèt mwen, m ap di nou tou senpleman ke nan kad dosye sa a, se yon habeas corpus ki te fèt. E mentnan mwen menm, mwen te nan syèj la efektivman, e se mwen menm ki te reprezantan ministè piblik. Donk sa m te mande mwen menm, mwen te mande pou yo te gade mesye a nan prizon, an detansyon, an atandan ke dosye a fè wout li. Men le juge, ou du mwens le doyen ki te syeje nan kad dosye a, li te estime ke arestasyon an te ilegal, li libere. Men, sa pa twò deranje m jodi an, paske sa yo te di nan radyo Ibo a, li diferan. Men je dois vous dire que te gon avoka mechamman ki pa konn kiyès ki komisè Dorval la, li te fè yon deklarasyon nan radyo Ibo e ke deklarasyon sa ke l fè nan radyo Ibo a, ki te tèlman deranje m, mwen te gen chans ankò nan radyo Ibo pou m te pote yon limyè ladan l. E mwen te some avoka a pou avoka a li menm li di m egzakteman pou ki rezon ke l site non m nan kad yon dosye parèy. La w ap pale de avoka pati demandrès la. W ap pale de pati demandrès la. Alo? W ap pale de avoka pati demandrès la. Wi, m ap pale de avoka viktim nan ki se mèt Petit-Homme. Ok. Paske mèt Petit-Homme, li te di nan radyo Ibo, 1, ke m te gen yon kòb nan men m. 2, li di konsa e ke m se yon komisè san pidè. Donk mwen menm mwen some l an dat di 22, an dat di 6 avril 2022. Mwen some li. M some li, mwen mande l èske li pèsiste nan sa l ap, nan sa l di a. E dezyèmman, m ekri bawo a tou. M ekri bawo a pou m mete bawo a okouran piske bawo a se avèk li l atache nan bawo Petit Goâve, m ekri batonye a e m menm kwè ke yo gentan tande avoka sa nan kad dosye sa. Men pou edifikasyon pa nou, Mesye Robert e Mesye Guerrier, m ap di nou tou e pou tout oditwa la, M ap di ke dosye sa a, se yon dosye ki te rive nan pakè a e te genyen yon asinyasyon ke yo te fè a pakè a pou yon odyans ekstraòdinè an habeas corpus. Se mwen menm ki te al plede habeas corpus lan e nou kapab ale pou nou gade pou nou wè ki rekizisyon ke m te fè nan habeas corpus lan. Ok, ok. Donk, le doyen a décidé. Avoka a ki pa metrize twò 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 byen pwosedi an habeas corpus lan, li te ale nan radyo Ibo pou l te di nan radyo Ibo ke dosye a poko menm rive Tigwav, mwen libere yon moun. Donk mechanste sa yo se de mechanste ke yo dwe elimine. E mesye Celine, ou te okouran de dosye sa? Mwen, mwen menm okouran ke yo te vle pou te pale nan kad dosye sa, ou te di ke il faut ke w genyen tout dokiman ki kapab pwouve efektivman ke le commissaire a mal agi. Oh, tout à fait, tout à fait. Donk mwen m pa aji avèk emosyon, avèk entox. Mwen okouran de sa. Mentnan mwen menm m pa pral antre nan, m pa pral antre nan èske l te byen arete, èske l te mal arete. Paske le doyen a décidé. Mwen menm m kapab gen opinyon pa m. Men opinyon pa m a lodyans, se te montre ke arestasyon an li legal e mande pou yo gade l an detansyon an atandan ke dosye a fè wout nòmal li. Donk, le doyen a décidé e avoka sa te tèlman mechan nan sa l ap di, li di konsa e ke komisè gouvènman an gen jij pa l pou tande yon dosye. E poutan, c'est le doyen, un doyen respectueux au niveau du tribunal civil de Petit-Goâve. M al nan syèj la, nan kare dwayen an m plede dosye a. Le doyen a décidé, epi vwala ke kounye a la, pou ou pa gen le kouraj pou di kliyan w yo, pou di kliyan w nan vwala, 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 mwen menm men ki erè m te ka fè. E m ap di avoka sa, lòske yon dosye kale o nivo de tribinal pou yn enfòmasyon preliminè, e prevni an di l p ap pale an absans de avoka l, votre rôle en tant qu'avocat, c'est de demander au juge de paix ki ap reyalize enfòmasyon preliminè la pou l ensere nan kaye a, nan minit lan, sa moun nan di an, e à partir de là, le dossier sera transféré. sera acheminé au niveau du parquet avèk deklarasyon pa l la. Men ou pa ka rete nan kapris pou ap di konsa e ke paske moun nan pa vle pale, si l pa janm vle pale, mentnan dosye a ap rete la, se lè l vle pale dosye a prale o nivo de sa. Epi sa pou moun yo konprann tou, e Mèt Dorval, nan jan de dosye sa yo, ministè piblik lan e paketye an, li jwe wòl défenseur de la société. Li ka pwodui yon demann, men li pa kapab genyen monopòl pou l fè aplike demann ke l pwodui a. Sa vle di ke ou ka pwodui yon demann, men demann ou an ka pa ka anpeche liberasyon an. Si nan desizyon, nan tèt moun yo, liberasyon an, yo te gentan ap fè wout pou fè liberasyon an. Se flou sa a, sètèn fwa, moun yo pa konprann misyon komisè gouvènman an kòm défenseur de la société. Et je vais vous dire plus, mesye Céliné. Sèt avoka, ou konn sa l di tou? Pou l kowobore sa l di a, pou l ka montre ke je suis un mauvais commissaire, li menm di ke, Alo? Wi, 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 Mèt Dorval. Li menm di ke lansyen depite Anthony Dumont, se konsa m te lage l, wi. Alò, Anthony Dumont, notè, ansyen depite de la commune de Léogâne, de la circonscription, pour la circonscription de Léogâne, li libere nan yon odyans kriminèl, yo teni kont ke li pa t fè sa yo di a. Men mentnan, èske antanke reprezantan ministè piblik, yon moun ki gen yon dosye ki soti nan nivo tribinal premyè enstans, ki kote yo voye li o nivo de kabinè denstriksyon, kote ke yo fè apèl òdonans lan, kote ke dosye a rive nan kasasyon, kote ke kasasyon voye l al jije nan yon lòt jiridiksyon. Epi pou gen le kouraj pou di konsa e ke komisè gouvènman menm jan l te libere Anthony Dumont an, se konsa l libere e moun sa ki te fè sa. N ap evite rantre, Mèt Dorval, n ap evite rantre nan sa e dotan plis avoka konsène an li pa avèk nou an liy e pa sou boulva l te di l non plis. Di nou, nou genyen devan nou On ti fiyèt 12 an, kòm pè de fami ki ansent 5 mwa, kòm reprezantan ministè piblik, défenseur de la société, kisa ou menm ou konte fè nan dosye sa pou jistis fèt kòrèkteman? Non, e, mesye Celine, lòske yo libere yon moun nan habeas corpus, dosye a pa pran fen pou otan. E dosye a, sa vle di ke, etan done ke dosye a se Leyogàn li te ye, li pa t gentan rive o nivo de Petit Goâve, paske lè gen habeas la, se yon pèmisyon ke yo bay kèlkeswa moun nan, ki gen yon moun ke l estime ke yo arete ilegal oubyen detansyon an pwolonje, pou l fè yon aksyon devan dwayen an. Mentnan, si dosye a se te yon dosye kòmsi ki te gentan rive pandan ke habeas la te pase a, lè sa a kounye a la, nou te kapab fè l osi senp. Pandan ke dosye a rive a, nou te ka gentan fè demach pou dosye a rive nan kabinè denstriksyon, epi pou gentan, jij denstriksyon an gentan sezi de dosye a. Men mentnan, le dosye, si m pa twonpe m, dosye a nan kabinè denstriksyon, donk swivi k pou fèt la, l ap fèt, l ap fèt jan l dwe fèt, paske le juge d'instruction li pa bezwen de, li pa bezwen flagrant délit li menm pou l arete. Ou konprann? Jij denstriksyon an pa bezwen flagrant délit pou l arete li menm. Non men kounye a. Fanmi an dekouraje. Si wè y ap pran wout medya. Wi, paske sa la, wi, yo krenn pou misye pa kite peyi a. E misye nan mawon. E vi tifi a an danje an fonksyon de pwomès granmoun nan te fè l. Non men ekout, e konsiderasyon ke ou fè kounye a la, se pa vrèman konsiderasyon pa m, menm nan konsiderasyon jiridik lan. Paske wòl komisè gouvènman li menm se ale nan habeas, nan syèj habeas. Donk, èske m te konplezan nan syèj la pou m te di wi, li te byen, li te mal, li te byen arete, li te mal arete, oubyen li te byen arete, oubyen non, mwen menm wòl pa m nan m te jwe l. M te montre ke moun sa a, li te byen arete. E ke detansyon an li pa pwolonje e ke moun sa yo dwe gade nan detansyon an atandan ke swit legal yo yo fèt. Men le juge a décidé autrement, donk se jij lan ki konnen ke arestasyon an li te ilegal. A pati de la, Donk, avoka a pa t gen lòt swivi pou l te fè ke fè swivi pou dosye a rive epi pou dosye a kabinè denstriksyon. Chè mèt. E si je ne me trompe pas, yo di m aprè se sa l te fè. Chè mèt. Men al nan radyo, al di yon bagay ke w konnen ke gon komisè ki pa enplike nan sa w ap di an. Pou ki rezon w oblije fè l? Mèt Dorval, Mèt Dorval, non, n ap pral kite w ale. Raple nou non konpozisyon tribinal la nan kad odyans koreksyonèl sa a. Ah, se te, alò, lè m pale w de konpozisyon an, m ap jis di w ke nou te ministè piblik a lodyans, Jean Fritz Patterson Dorval, epi il y avait le doyen Fritzner Duclaire ki te syeje. Kòman l rele? Dwayen an rele? Fritzner Duclaire. Fritzner Duclaire. Se dwayen ki kote la? Tribinal? Le doyen du tribunal de première instance de Petit-Goâve. De Petit-Goâave. Ok. Donk se dwayen sila ki libere se endividi sa a ki enplike, wi, ki enplike nan kesyon vyòl sa a. Donk, kisa agimantè yo sa yo te ye? Poukisa, kòman yo te mal arete misye a? Yo te arete l kisa? Lè a te depase? Sa k pase? Lè a te pase, epi yo arete l, yo mete l, yo di, alò yo ta di ke se yo sekestre yo sekestre li, epi lapolis pa t arete l li menm. Lapolis jis vin pran l, men lapolis pa t arete l vrèman. Ay, se yon jistis k ap fonksyone, Tigwav. Se lapolis ki vin pran l pandan yo sekestre l. Wi, sa vle di. E m ap pale w de rekèt la. Donk, alò. M pa vle ba nou twòp tan, se sa k fè m pale. Bon, bon, de tout fason, m panse. Wè, kote k gen jistis, sa vle di moun ou inosan, ou pa gen dwa fè yon pakèt tan nan prizon. Ou konprann? Donk, yo arete w aprè 6 zè. Donk, se bagay serye nan peyi Dayiti. Ou konprann? Alò, vyòl ki se yon krim. A wi. Wè, ki se yon krim. Epi rapidman, li gentan li libere. E pa sèlman. Paske yo pa vle l soufri nan prizon. Pa sèlman vyòl la, yon detounman minè egalman. Vwala. Yon ti fiyèt de 12 an. Ala peyi, ala peyi sa, mesye. Ala peyi sa. Ou konprann? Ebyen ok, Guerrier, donk si gen yon demach pou yon asistans anplis, fòk fòk ti demwazèl lan al wè doktè. Wi, fò l wè medsen. Dakò, fò l wè medsen. Paske vi l o premye chèf. Wi, bon, paske kounye a la, èske rete. E si l vin sou boulva lan, fòk nou fè yon fason pou nou kapab konnen bilan medikal li, pa vre? Bilan medikal li trè trè enpòtan. Moun k ap pale de Sikoloji a, sa yo ap vin aprè. Ok. E bon, Mèt Senatus. Kòman l pòte l, kòman bebe a ye anndan vant li. Mèt Jean Renel Senatus di. Èske l pral fè fas avèk yon akouchman? Èske se yon sezaryèn? Donk fòk gen dè analiz ki fèt apwofondi. Dakò? Ok. Mèt Senatus, ban m ba w yon segond, paske w di ou menm w ap pran ti pitit la an chaj. An chaj? Oh, bravo. Bonjou. Bravo. Vwala. M ap salye w, Bob. E mèsi pou yon dènyè kesyon ke m ap poze komisè la. Mwen estime ke gen yon travay de pwoteksyon minè la ke pakè a pa fè o nivo de Petit Goâve. Tout à fait. E le commissaire du gouvernement est le protecteur des couches vulnérables de la société. Le juge de paix ki arete, li arete pou komisè gouvènman an. Wi. E lòske komisè a asigne an habeas corpus nan yon ka osi grav, mwen konprann li ka gen anpil travay l ap fè. Men gen yon dilijans ki ta dwe fèt pou timoun nan pou sa pa rive la. Mwen rele, pa pou m blame komisè la, men gen twòp travay ki fèt nan peyi a pou sa pa rive anndan peyi sa ankò. Mwen panse l esansyèlman enpòtan pou gen yon priz an chaj ki fèt pou timoun nan sikolojikman, jiridikman, la a se an apui avèk avoka l, medikalman, ekonomikman e du pwen de vi de ledikasyon pou timoun sa a pa pèdi anndan sosyete a. Nou sonje Deborah, ti pitit nou o nivo de DINEPA sou Bourdon an, jodi a l nan premyè ane a la fakilte de dwa. L ap etidye dwa. N ap pouse l pou n gade kòman n ka vin yon avoka pou l defann jan de ka sa yo fè timoun yo viktim. Trè byen. Mèt Senatus, Mèt Senatus, Mèt Senatus. Partant de prensip ki ta vle fè konprann ke arestasyon an te ilegal, e ilegal, ça aurait été très simple, nou diskite, nou plede arestasyon an ki ilegal, epi nou elimine arestasyon an, epi pandan l ap sòti kounye a nan tribinal lan, epi yon lòt manda, epi arete l kòrèktèman. Non, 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 nan ka sa a, ou yo pale ase souvan de la flagrance continue. Wi. Se kòm si yon moun ki pran yon baril dwòg, li sot Leyogàn avè l pou l al Jeremi, l fè 4 jou nan wout, men dwòg la toujou nan men l. Yo rele sa flagrance continue. Timoun nan ansent. Yon timoun 12 an ansent de yon granmoun 70 an. Epi se yon flagrance continue pou n kenbe vagabon an anndan prizon. Mentnan, sa rive, m espere ke komisè a kapab jwenn misye ankò, ke jij denstriksyon kapab jwenn misye ankò. Wi. Men antretan gen timoun nan pou n sove lavi l. Wi, ebyen sa m ap di w, wi, komisè gouvènman kòm pwotektè, la l vin jwe wòl pwotektè di sitwayen, pwotektè de la sosyete, m pa gen pwoblèm pou yo libere l nan yon odyans, men pandan l ap sòti nan tribinal lan, komisè gouvènman mete yon manda damne dèyè l dirèk kounye a pou zak la. Yon bagay ki klè. Nou bezwen konplisite lajistis la tou pou ede n kenbe vagabon yo nan prizon, Bob. Dans tous les pays du monde, lajistis li rann yon sèvis sosyal e l ede sosyete l a viv. Jan de ka sa yo, se de ka omwen gen dilijans sou li. Donk, si m konprann, se yon espesyalis mwen an matyè d'habeas corpus. Mwen konprann sa avoka a anfas la fè. Li fè moun nan fè yon karans dodisyon pou l kapab rive nan 60, plis ke 48 è la, pou l ka di detansyon an ilegal. Nou konprann sa? Wi, se la strateji jiridik. Se la strateji jiridik. Le commissaire du gouvernement pa dwe pliye l de yon mannèv, yon strateji jiridik. Li gen agiman nan men l li menm tou, kòm pwotektè di sitwayen, defansè de la sosyete, reprezantan ministè piblik pou l aji. Otomatikman. Sosyete a pa defann la. Mwen menm mwen vle di nou silvouplè, e m ap voye adrès mwen bay bay Guerrier pou l ka bay paran ki akonpaye timoun nan pou nou an. Dakò. M ap fè yon priz an chaj pou li a tou lè nivo, pou l pa pèdi lekòl li, pou l pa pèdi tèt li, pou l pa mouri e pou yo arete vagabon k fè sa pou pa pwodui l ankò. Mèsi mesye. Mèsi bokou mèt Senatus. Bòn joune frè. Bon travay. Ebyen ok sitwayen. Fon ti tann. Depi nou rive sou boulva dosye a nan men nou kounya. Dosye a sou do boulva. Dakò? Ok. M deja parenn pitit sa. Parenn ti pitit sa. Menm jan avèk parenn pitit Woz la. Maguerson, Maguerson pou yon premye parenn, mwen m son dezyèm parenn. Konprann? Epi nou asire nou kòm pou n konn kòman l ap viv. E m apresye zanmi de Bobby de Long Island yo ki pa janm lage ti demwazèl sa. E pa Rose non, Esther. Esther Guerrier. Wi. Esther. Anfen, sa yon lòt Esther nou gen nan men nou. Wi. Anfen, n ap kontinye, wi. Wi. Nou se Karayib FM. Wi, se sa ki Karayib FM nan.